Kot sa w pa ka al avè m lan? Anben, bon, konnen m gen pou m tcheke Kolo, si m ale kounya la, kounya la. Tout bagay, Kolo toujou nan kò moun toujou? Tout bagay konplike pou tifi sa li menm. Kot sa la ou pa konn al fè, epi mwen menm m ap vin jwenn ou, lè w prèske fini m ap vini. E tout jounen, prèske tout jounen w pral fè lòt bò a wi. Kot sa tou, poukisa w pa ka tou al avè m? Kyèt, Thérèse. Konbyen fwa m di w men li? Tout bagay ou toujou konplike, poukisa w pa tou ann al avè m? Mwen di m pa di m ap vin jwenn ou, lè w prèske fini w ap rele m. Ann tou al ansanm cheri. Si m tou al ansanm avè w kounya la, m pral ret fè jounen ansanm avè w nan DGI a e lòt bagay m pral fè a Kolo a mwen menm. Alò Kolo k vin pou moun. Thérèse, men, se yon asirans w ap annik al fè, Thérèse, w ap annik parèt ou lonje bagay la, ou fè l wi. Y ap mete w chita yo fè tout bagay pou ou wi. Sa vle di de la etan mwen menm m pral annik al jwenn Kolo m al regle sa m pral regle apre lè w prèske fini w ap rele m m ap vin jwenn ou. Se pa poutèt Darla k t ap vini m pa ta pral nan tout bagay. Pou tou al avè m pou n ale. Machin sa Thérèse, lè l fin bon, sèl mwen k ap itilize l, se pa poutèt Darla w la. Sa bon w pa t ka tou ale. M konnen w wi, Darla dyaspora. M eksplike w byen. Pou pa al fè raketè fè kòb sou ou. Men sa ki ekspire a, men li, wè. Wè l? W ap annik rive, pa okipe w. Depi w parèt, tout moun ap vin mande w sa w bezwen, sa w bezwen. Al sou biwo a, di ou vin fè asirans machin sa. Tonnè. Thérèse, ou pa tande sa m di w la? M pral kot bòs la Kolo. M ap redi w li ankò, m pral kot bòs la Kolo. Kounye a la, ou menm, w ap pran ti tan pou w fè sa. Lè w ap fè l la, lè w prèske fini, oubyen lè w fini, w ap rele m epi m ap vin jwenn, m ap pase tcheke w nan DG a pou n al regle lòt dosye a. Kote moun mwen yo, kote moun mwen yo? Kote moun mwen yo? Oh. Bon moun la m ap rele kote moun yo, ou pa janm pare, ou pa janm reponn mwen. Kòman w ye la papa? Mwen byen pitit mwen. Apa malè, kote w pral la? E pa lakay mwen m vin la? Dat ou pa vin isi a? Dat m pa vin isi a, ou menm ou pase, ou janm pase lakay mwen lòt bò a? Si w pa pase, fò m chache wè w. Ban m pran malè. Depi lè w te fin mete m cho pou bagay kòb kay sa, a pa lè w rele moun nan telefòn ou menm ou pa. Men m oblije mete w cho epi w ap moun nan, w ap fè m al dòmi anba pon. Ou konnen fò m peye kay la, se ou k tèt sous mwen. Ok, sa k di w, sa k di w nan moman ou rele m nan m te tou gen kòb la? Ou gen dwa pa t tou genyen, m mete w cho pou fè mouvman pou ban m kòb pou m peye kay la. Ou rete la, ou mete m cho, ou mete m cho, ou mete m cho, ou mete m cho papa. Kiyès pou m mete cho, e pa ou menm? Wi. M gen lòt moun ankò m mete cho? M wè malèt menm. Kòman w wè m a malèt la? E pa lakay mwen m vini? Non, non, a malèt, m panse. M panse yon kote w prale. M vin lakay mwen, ou panse yon kote m prale. Ou vin fè kèk jou avè nou? Ou gentan wè kèk jou m vin fè avè w wi. Antouka, m pa renmen lè w mete m cho, e vre, m pa renmen lè w pede mete m cho konsa non. M te pran anvlòp la wi. Lè w prèske fini, w ap just rele m. Epi m ap vin jwenn ou. Vin ba nou asyèt. Eskize m papa. Men sa k gen ankò? Bon m di w sa pou w fè a. Talè, talè. Bon m di w sa pou w fè a. Sèlman asyèt. Mwen papa m vin di kèk jou l ap vin fè w konn jan papa w la nèvan. Mwen menm m sezi l vini la tou. Gon jan nèvan, Dala gen pou l vini, ou konnen depi papa w yon kote tout bagay tèt anba. Sèlman m pap ka sipòte l non. Li pap ka fè yon semèn kote m ap kapab. M pap ka sipòte menm 2 jou. Ou pa t ka tou di nou pap la tou menm. Ou pa t ka tou di sa. Oh. Bon e papa w pa t ka tou di m sa, ou konn kijan papa w ye, mwen menm m pap kapab non. Si se ou k pale avè l, li ka pi vit konprann, ou pa konnen depi se mwen li ye. Papa w la anmèdan. Se pa papa w li ye tou menm. Papa m li ye. Anben ban m al regle sa non, papa w la yon ti jan m pa renmen l menm, m pa sipòte l. Se pou e papa w li w ap fè bagay. Mwen ale wi. Non, m ap vin jwenn ou, w ap rele m tande. Wi, papa. Bon, ou menm lepè, kite m di w. M pale avè w wi. Apa, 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 y ap pede rele m pote m plent pou vwazin ou t ap fè kay la mwa pase a. Pede rele m yo di m se jèn timoun sèlman, jèn tifanm sèlman k ap tcheke w lòt bò a. Ou wè se pitit mwen wi. Ou pa t konnen fòk mwen te lepè pou w ap pede rele m lepè a. Ou pa t konnen fòk mwen te lepè? Sa vle di ou gen pwoblèm lè m di w mwen m lepè a? Nòmalman m gen pwoblèm, fòk mwen vin lepè. Ou pa vle di m lepè, m konnen se lepè. Ok tijèn, m di w nan men dam mwen fèmen kay la, mwa pase a li rann mwen san souf. Depi moun yo wè m se yon sèl plent y ap pote m pou ou wi. Kisa yo di w de mwen? Kote w jwenn a pil jèn timoun sa m k ap mennen Tcheko lòt bò a? Abi, se yon pè donan m ye. Ou tou konnen timoun yo nan nesesite. Peyi pa bon, tou fè posibilite. Si yo gen pwoblèm lekòl, si yo gen pwoblèm lanouriti lakay yo, m ede yo. Se nòmal. W ap ede moun epi mwen menm w ap rele m nan telefòn mete m cho pou kòb kay? Lè m di w ede yo a, e pa pou nou pran responsablite yo non. Si yon jou timoun yo vin wè m fè yon jès avèk yo. Ok, dakò. Sa pa anyen. W ap bwè kafe? Bon, m ap bwè yon ti kafe. Kounye a, w ap fè don, w ap ede moun. A ben ede moun, e pa responsablite moun m pran non. Alò si yon moun vin di m li gen yon pwoblèm, m fè l kado yon 100 dola, sa w ap fè? Teresa tèlman fè kòlè. On bagay asirans machin nan pral regle. Li tèlman fè kòlè. Genlè l ap met wè l pa gentan bwè. Bon bon kou de. Ap degaje. Dakò? Li bon, li bon. Ou toujou renmen anpil sik. Li bon, li bon, pa met twòp. Pa met anpil? Pa met anpil. Ok, ou jès la pi. Ou resi fè yon ralanti sou sik la, wi. Nou konnen m gen sik anndan m tou. Laje. Gen sik anndan w. Ou pa konn yon maladi ki rele sik. Men kounye a, w ap fè li la, w ap fè. M pa kite w la, wi. M ap tounen la jis 4 è. M pa gen pwoblèm, mwen, m avèk pitit mwen. Ou menm ak sa k ap ret la, wè moun la. Lè pitit fin la pati tou. Marite! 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 Tès pa la, non? Oh, eh oh, bon, depi kilè w nan peyi a? Ah, m fè m la, m ap bwè. Bebe m, sa k ap fèt la gason m? Sye, sye, monchè, bagay sa k ap pase nan peyi a la, kot sa pou nèg yo pa ka fè la? Monchè, ou konnen kounye a chèf bandi avèk aktè dòmi nan menm kabann bò isit? Yon fim? Wi. Kot sa pou moun yo pa ka fè la? Bon, ou pa sonje lontan? Bouch mwen byen okipe. Ou mèt pale m ap tande. A 10 è diswa, se lè sa moun ap benyen pou yo pran lari wi. Men kounya la 9 è di maten moun pa ka mache non. E pa menm bagay la. Nan tan pa nou avèk tan kounya e pa menm bagay. Se. Nou vin pa ka manje. Depi nou wè yon moun ap manje nou gen pwoblèm. Se, mesye bagay la di wi. Grangou a pataje lemond. Chè oo. Lontan, a 5 10 goud ou fè manje wi. On ti poul se 2 goud edmi sa te fè wi mesye. Lontan, lontan pa nou. Kounye a jèn yo pa konn bagay konsa. An pa redi pou manje dife sa. Tout moun grangou. Mesye, pa gen kafe ankò? Gade, m te fè kafe a. Gade se, m pa kwè genyen non. Gade sou epi aprè, m pa kwè. Ah, ou kwè genyen? Ah, m pa bezwen ale, si te gen ou t ap konnen monchè. Mesye, m gon boul bòlèt la, ah, premye lo. Ou tou milyonè. Ou pa gon boul ou menm? Oh, sa vre! Boul sa pa ka pa soti. W ap vin pi milyonè ke gouvènman. Thérèse pa la, w mèt choute boul la. Mèt fè gòl. Ebyen, m ale wi. Wi, ok. Ebyen, bon. Ou poko prale? M prale wi. Ebyen. Ebyen, m ale wi. Bon, bon. Ok. Mwen pou al wi. Tonnè kraze m. Li pa janm chanje. Men byen, fè wè la. Yeah! Byen wè la. Gade yon gason mesye. Mwen grate bab ou nèg sa yo di pou m mande w bal ti kal. Oh! Ankò depi 10 è 4 è w t ap vini. 10 è 4 è nan, vini. Te m di w, papa. Wi. On semèn ou vin fè avè nou, a wi. Ou konn, bon, bon m vin lakay mwen, ou pa byen kontan m vin. Talè, on semèn ou di ou vin fè avè nou? Kòman? Sa k pase lakay ou a menm? M pa gen anyen k pase lakay mwen. Kounye a m fèk sot lòt bò a, dam nan di w gon mwa yo te mete afè w deyò, ou pa t vle peye kay la. Ou gon mwa depi w parèt lòt bò a, sa vle di ou te, depi ou wè nan espas la ou te mande m kòb la, se nenpòt 6 mwa yo te gen ap mande w kòb la. Dam nan ki di w sa? Sa w pa, ok, sa w pa kòb la. Dam nan ki di w sa? Yo montre m chanm nan m wè vid wi, sa w pa kòb la. Dam nan di w sa? Kite m di w, kilè w ap kite bagay sa menm? Nan kisa m ye pitit? M pa nan anyen. Kote w rete kounye a papa? Ban m adrès ou, kote w rete kounye a? Ka pitit mwen fè. Pase ka pitit lakay mwen. Papi! Papi! Oh, eskize m. Ah, pitit mwen se pa anyen, se yon timoun ki konn vin rann mwen sèvis. Ou konnen m byen a manman l lontan, depi m gen yon pwoblèm nan kay la pou kont mwen. Epi lasèvyèt, papa? Non, l ap benyen, ou konnen li pa t ko benyen. Wi, lasèvyèt, ou menm wa sèvyèt. Non, mwen m t al benyen tou. Ou pa konn laj ou, kilè w ap kite bagay sa? Ah, men laj mwen si m di w bon, bon, m pa ka. Ou pa p ret la. Sa w fè kòb kay la menm? Sa w fè kòb kay la? Ah, pitit mwen, ou konnen m plen ti zanmi, zanmi vini, fè ti jès avèk yo. Rete yon ti bagay, men, ou konnen. Lè timoun yo vini la. Papa, n ap chache yon solisyon. Ti rès ou rete a, w ap chache yon ti kote pou afè epi pou rete. Paske mwen menm, m p ap ka tolere. Ah, men pitit mwen, si w ap mete yon bagay sou li, m ap reziyen mwen, m al anfèmen kay mwen pou m ka pi alèz si m pa t lakay ou a. E si w ta ka ap di m sa? M oblije al anfèmen yon kay pou m rete, pou nou pa panse otreman, lè yon moun vin kote mwen, n ap poze m yon bann kesyon. Si m te lakay mwen, tout sa pa ta rive. M konnen fòk mwen sòti. Sa k pa pou ou e pou mèt li ye wi. M pa konprann yon tèt se. Orevwa papi, wa rele m. Ok pitit, m a rele w. Hey! Enben ou sa w gen la w ap di hey la? N ap panse otreman, epi l vin bo sou bout timoun ki leve nan men w. Monchè, ou wè madanm ou, madanm ou bay pwoblèm anpil. Li enpeche m viv. E paske m lakay nou an, lè ti rès la bon mwen, bon mwen pou nou pa panse otreman de mwen, m al lakay mwen. Iceman, wa sonje m pa lwen.